E sispann bay tèt nou manti. Kote m ye a nou pa ka kole sou mwen, nou pa ka fè meyap. Ok? Nou pa ka fè meyap. E tèt nou n ap bay manti. E jounalis tèt anba ki gen ODVA, ki gen chinwa, ki gen nèg mawon, e tout se blòf y ap ba nou. Nou pa ka kole sou mwen. Al mande pou nou wè. Ok? E lè nou wè m ap fè videyo m ap gade, sispann a radòt, kòmsi sa l ap veye konsa, l ap fè videyo al tou men wè, je m toupatou. E konn gen videyo m konn fè, pandan m ap fè videyo a, epi on moun pase pa dèyè nan videyo a, m annik wè moun nan pase, telefòn sa ap sone la. Pandan m ap fè videyo a, epi m annik wè on moun pase, epi kounye a m tou delete videyo a, epi m rekòmanse fè l. Epi lè nou wè m ap fè videyo a, m plede ap voye je m. Sispann a koze oo sa m ap veye konsa. Kisa m ap veye? Nou menm? Nou ka kole sou mwen. E kwè dèyè telefòn nan nou gwo nèg. E kwè dèyè telefòn nan nou ka joure m. E kwè anpil nan nou e paske n konnen nou kache kò nou yon kote ki fè nou ka joure m. Nou gen kran vre? Nou gen kran? Nou ka sipòte chay la? Ede m pote sa, nou ka sipòte l? M ale lòt bagay ki pi serye. E m pral pale de dosye Muscadin an, paske jodi an, se koze Muscadin an ki ap fè aktyalite. E m retounen pou m pale de dosye Muscadin an. E m panse m te fè 2 videyo deja kote ke mwen te eksplike e ke ke l te mwen, ke l te Krisla, ke l te Viv Ansanm, e ke nou p ap sipòte Muscadin. Dayè, èske nou pa wè gon absurdite nan sa? Nou menm moun ki gen bon sans, nou wè l absurd, yon nèg k ap plede tiye yon pakèt moun, swadizan l di e gang yo ye, epi nou menm, y ap rele nou bandi, y ap rele nou gang, epi nèg sa nou ta pral sipòte l. Nou se moun ki lojik, nou fè lojik, nou gen bon sans, nou eksplike moun bagay pou ki ede moun konprann. E nan videyo presedan yo, mwen te eksplike sa deja. Kote ke m te di, la vie en soi, c'est le pavé mosaïque. Le bien et le mal. Le noir et le blanc. Ça veut dire quoi? M se yon moun k ap viv, m fè anpil byen, men m fè anpil mal tou. Ok? Ça c'est le pavé mosaïque. Muscadin bon pou yon pakèt moun. Konsa Muscadin pa bon pou yon pakèt moun. Men mwen menm mwen la pou m fè lojik. Pa egzanp, gon bagay Muscadin di la m pral demanti l. Muscadin di manman Krisla ret ti twou. Manman Krisla mouri depi an 2002. Muscadin di papa Krisla rete ti twou. Papa Krisla mouri depi an 2015. Sa vle di kisa? Moun sa k ap bay Muscadin enfòmasyon an, gen dwa gen yon moun li konnen, moun nan ka son te pwòch papa Kris, moun nan te ka pwòch manman Kris, moun nan menm pa menm bezwen konnen, e ke li di Muscadin moun sa se manman Kris. Vwala ke manman Kris mouri. Men Muscadin, nan yon entèvansyon m tande l ap fè nan yon medya, m pa konn si se nan yon live, men m tande, si m pa manti m kwè ti chyen sal Kanada a te ladan l. Ti vòlè telefòn Kanada a, moun sal ki rele Morvan nan. M kwè l te ladan l. Kote ke Muscadin di, manman Krisla rete ti twou. Manman Kris mouri. Manman Kris mouri depi an 2002. Papa Kris mouri an 2015. A se pou moutre Muscadin moun k ap ba l antèn yo, se vye antèn y ap ba li. E m te eksplike sa nan yon videyo presedan toujou. Nenpòt moun ki ret nan zòn, pa egzanp, ret ba Dèlma. Li konn nan zòn nan, l abite nan zòn nan. Epi l gen dwa vin kite zòn nan, epi l vin al ret Miragwàn. Epi l wè yon ti jèn nan zòn nan, swa ti jèn nan te nan kont a moun lakay li, swa ti jèn nan te nan kont avè l. Epi l wè ti jèn nan Miragwàn, epi l kouri al di moun Miragwàn, al di Muscadin men sòlda Babekyou la wi. Lè l vini nou pran ti jèn nan kote w rete Dèlma 6, o bon sòlda Babekyou. Kòmanse ap ba w baton. Ti jèn nan menm kòmanse, ban m verite pou m pa touye w. Depi w ban m verite m p ap touye w. Wi, m se sòlda Babekyou vre, e yo konn ban m tèl zam. Baton ka fè moun depale, nou konn sa? Nou konn baton ka fè moun depale? Lè moun nan wè lanmò, di moun nan ban m verite m p ap touye w. Moun nan ka kouri pale. Men sa m te di sou Muscadin, e pa paske m ap defann Muscadin. Dayè Muscadin gen yon pakèt bagay vre pou l korije. Swiv pou nou yon pakèt moun k ap aplodi Muscadin kiyès yo ye. W ap wè Morvan, Theriel. Mwen, se de nèg ki gen pwoblèm pèsonèl pa yo avèk nèg a zam. Ou konprann? Men, mezanmi, pa bay tèt nou manti. Bon, chak jou nèg a zam priye Bondye, wi. Bon, mwen m ta renmen sa, wi, mesye. Met Muscadin komisè, komisè gouvènman Pòtoprens non, pou l vin pran nou. Muscadin, si yo mete w komisè gouvènman Pòtoprens, w ap pi alèz. W ap gen SWAT, w ap gen CIMO, w ap gen UDMO, w ap gen BOID, w ap gen UTAG, w ap gen DCPJ avè w, w ap gen Kenya, w ap gen lame Dayiti. Met Muscadin komisè Pòtoprens. Pou wè si l ka briding sa k gen la. Sa k gen la yo di nou kòman l ka rezoud deja. Nou pa vle rezoud li, epi wè tout moun tèt frèt. Èske nou tande nèg a zam pale de negosyasyon ankò? Nèg a zam kanpe sou de pye fèm yo ap tann nou. Wè sa m sot ap di an? M oblije voye je m gade m wè yon moun ki pase deyò bò machin mwen an faw. Men m toujou ap veye pou sa yo pa rive men. Sa k fè m toujou ap vire kamera m menn. Ay m pa vle figi moun zòn nan parèt lè nou wè yo nan lari pou n pa fè yo abi, pou n pa fè yo mechanste bann lach. Pandansetan nou konn kote m ye nou pa vin pran m vre. Nan dènye moman yo la, anpil lòbi ap fèt pou Muscadin. Menm jan gen yon pakèt lòbi k ap fèt pou gouvènman sa. Gouvènman sa pa fè menm jan avèk Ariel non papa. Près tradisyonèl la gen bagay nan men l wi. Humm. Yo met bagay nan men près tradisyonèl lan. Ou wè m oblije leve je m pou m gade. Moun ke konn ap di e pèpè. Gon pakèt medam k ap pase la, fòk mwen vire kamera m pou yo pa parèt ou wè. Fò m vire kamera w tande. E pa anyen m ap veye. Men la di sa misye gen l ap veye konsa. Près tradisyonèl la gen bagay nan men l wi. Nan moman an, près tradisyonèl la, nou gen bagay nan men nou. Gouvènman Conille an sèvi. Se pa ti pwopagann non k ap fèt. Mezanmi! Gouvènman sa tèlman ap byen travay. Oh, gad jan peyi a kòmanse ap pran. Antouka, m pral sou 8 minit la. M ap fin fè premye videyo sa. M pral fè yon videyo pou m pale. M petèt nan dezyèm videyo an. Paske jodi a e weekend li ye. E time gwòg li ye. Ok? Jodi a e weekend, jodi a e jedi 6, e time gwòg li ye. M pral fè yon dezyèm videyo pou m pale sou kesyon lekòl ki pral ouvri la. Paske sa m pral di a pa anpil, m pa bezwen fè yon lòt videyo non. E Leta ayisyen, Premye minis Garry Conille, minis edikasyon nasyonal lan, nou pran pretèks geto yo t ap goumen antre yo, se sa k fè nou pa t janm vin ouvè lekòl nan geto yo, lekòl leta yo. Sonje sa, si nan geto yo pa gen lekòl k ap fonksyone, gen yon pakèt kote k p ap ka gen lekòl k ap fonksyone tou. M ale avèti pa Tcheko Kobo, ou konnen n pa fè rimè. N ap chanje estrateji. Ap gen plen, n ap chanje estrateji. M pa konn kòman n pral fè pou n kontrekare sa, men estrateji ap chanje. Si nan geto yo, lekòl pa nou yo, lise Daniel Fiolet, lise Pétion, e Tertulien Guilbaud, Repiblik Dajantin, Repiblik Venezuela, lekòl Fab Jefra ki sou gran ri an, si kote k gen lekòl leta yo, leta pa pran responsablite l pou l ouvè lekòl nou yo, Ebyen ok, n ap wè kòman lekòl la pral fèt nan peyi an. Paske nou menm fò pitit pa nou al lekòl tou. M pa kwè e zam nan nou pral kite pou pitit nou. Nou ka kite zam nan pou timoun yo wi, men dan de bòn kondisyon. Paske Ayiti se yon peyi zam li ye, e zam ki ba l endepandans. E pa t okenn Jezi, e pa t okenn bagay ki te ba nou endepandans. Se a zam nou, e papa nou, Jean Jacques Dessalines, ki ba nou endepandans nou. Ankò yon fwa, moun, pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Moun ki renmen m yo, nou konn sa. E m ap di yon gwo bonswa, yon gwo bonjou a chak grenn moun ki pral gad videyo sa. E jodi an se vandredi, vandredi 6 septanm 2024, li fè 8 è 15. Ok, li fè 8 è 15 kote m ap fè videyo sa la. E ban m di nou yon bagay, vyolans anjandre vyolans. Tout aksyon mande yon reyaksyon. E m ap gade yon videyo, yon enfòmasyon ki vini kote ke yo tiye yon jenn gason, yo fè kwè se dezyèm chèf Rivyè Fwad lan. Pou la petite histoire, Makati se te premye chèf Rivyè Fwad. Nèg ki te dezyèm chèf nan do l la, Makati fè frekan a granmoun, Makati pa la ankò. Ok, paske l pa respekte granmoun, Makati pa la. Nèg ki te dezyèm chèf nan do Makati an, e li menm ki premye chèf la, men l Rivyè Fwad. Kounye a malere sa nou touye a, nan kisa l se dezyèm chèf Rivyè Fwad lan? Malere sa nou touye la, nan kisa l dezyèm chèf Rivyè Fwad lan? Hum? Kote n jwenn enfòmasyon tèt anba sa, moun ki ba nou l ki fè n ap tiye moun nan move kondisyon? Kounye a nèg ki toujou ap di nou bay moun Bwa Kale yo, al mennen ankèt. Premye chèf Rivyè Fwad la te rele Makati. Nèg ki te dezyèm chèf nan do l la, Makati vin fè frekan. Jan m di nou an, granmoun pase frèt nan pye Makati pou frekan. Epi, nèg ki te dezyèm chèf la, li moute premye chèf. Kounye a moun sa nou touye la, nou di se e dezyèm chèf Rivyè Fwad la. Kote n jwenn mòd pawòl sa? Hum? Kote n jwenn li? Èske yon peyi ka konstwi konsa? Èske yon peyi ka kontinye ap fonksyone konsa? Kòmsi moun ap retire lavi moun nenpòt jan sou pretèks moun nan e bandi. Kounye a di m ki diferans ki gen ant nou menm avèk bandi n ap plen anmwe, n ap rele anmwey pou yo a. Antouka, e m p ap di twòp pawòl nan videyo sa. Sonje m di nou, tout aksyon ap mennen yon reyaksyon. M ap fè videyo a la, m pa vle nou di m ap preche vyolans. Bon m ale non. Ou konprann mwen? Antouka, e dezyèm chèf e Rivyè Fwad lan, e li menm ki vin premye chèf. Oke? Moun nou touye a l ka tout bagay, sof dezyèm chèf Rivyè Fwad la. Oke? Enben, kontinye touye moun non frè m. E nou kapab. Epi lè fini nou toujou ap plenyen. Kòman nou vle pou moun pran nou oserye? Sa n ap plenyen pou moun ap fè yo, e yo menm n ap fè. Kontinye pou n wè. Nan kase mayi, n ap konte bougon, e pa konsa pwovèb la di.